Èske yo konplis nan bagay la? Yo pran nan konplo. Pale, bò, pale. Ah, men si m ta pale, nasyon pran nan konplo. Kòmanse, lè travay la fèk kòmanse demare, li te tanmen byen. Men nou aprann ke lè pou bòs yo manje, yo soufri anpil. Men ki lè l ye nan lè 10 è. E nou pa gen kanpe pou nou kanpe. E nou menm bòs yo, nou pa gen dekouraje pou nou dekouraje. Nou genyen pou nou travay, nou genyen pou nou bay tout san nou nan kanal la. E se pou kanal la, nou pran imilyasyon nan lòt peyi, nou vin la, nou pa moun bò isit, nou pa moun Wanament. Nou soti nan lòt peyi, men piske kanal la fèt, se pou kanal la yo mete nou deyò, nou vin bay fòs nou nan kanal la, nou vin bay san nou nan kanal la. Dayè pou sa ki vle, bon, nou gen dwa moun gen dwa minimize nou, gen dwa konn sa nou ye, men nou vin bay popilasyon an, ayisyen, non popilasyon Wanament non. Nan ki zòn ou soti? Nan ki zòn ou soti Ayiti? Mwen soti Latibonit. Ou soti Latibonit? Sou Lyankou. Ou soti Latibonit, ou vin sipòte Wi, mwen m vin bay fòs kouray mwen, m la jiskobou pou dlo a pete devan m an fòs kouray mwen. Dayè sa k ka fèt la m ka fè l. Konprann? Sa vle di, m vin mete men pou m bay sipò mwen, jan m kapab. Epi tou, nou menm jounalis yo, nou menm jounalis yo tou m felisite nou, avèk BSAP yo tou, m voye yon gwo kout chapo pou BSAP yo, k ap sipòte nou, k ap ba nou sekirize anndan kanal la la. Pase yo prè pou yo mouri nan kanal la avè nou, nou menm nou prè pou nou mouri tou antanke bòs. Konprann? Sa k ka kolabore, kolabore, yon sèl bagay m ta renmen pou yo voye yon sipèvizè espesyal vizite bòs yo k ap travay nan kanal la. Vizite bòs yo k ap travay nan kanal la ki pou yon sipèvizè jeneral ki pou vizite nou menm bòs yo. Pase si n ap andire yon pwoblèm, yo kapab wè. Men se pa nan bouch nou pou yo tande sa pwoblèm n ap andire a. Men yo menm fòk nou voye yon sipèvizè jeneral ki pou ap sipèvize nou, ki pou ap wè kisa nou merite, kisa nou merite, kisa nou nesesite. Se sa sèlman m te gen pou m te di. Ok.